Youn nan bagay mwen remake lan kominote ayisyen an, se jan viktim toujou alèz lan silans. On bagay mal rive nou, epi nou toujou di, "A, kite sa, lage sa, m pa vle pale." Poukisa? Lè yon moun fè nou mechanste, poukisa nou pa vle pale de sa? M pa konprann. Wi, fò ou fè pridan, men lè ou rete silans, sa vle di ou bay moun ki mechan an on lòt opòtinite pou li fè ou menm mal, epi pou li fè on lòt moun mal tou. Fò nou pale de sa ki rive nou. Si yon moun fè w mal, pale avèk yon moun ou fè konfyans, epi di istwa a, menm si ou pa vle mete figi w, menm si ou ta renmen on lòt moun rakonte istwa a pou ou, men fò ou pale. Kominote ayisyen, nou pa ka rete lan silans konsa. Valè istwa m ap tande, ke mizè moun ap pase, epi Ayisyen rete lan menm pozisyon an. Kijan nou alèz konsa? Ki lòt bagay nou ka pèdi? E sa m mande tèt nou. Nou pa gen peyi. Nou pa gen prezidan. Nou pa gen sekirite. Nou pa gen bon lekòl, bon lopital. Y ap tire sou bagay, y ap boule tout bagay. Y ap boule machann. Y ap boule ti bebe. Nou al nan lòt peyi, Sendomeng, nenpòt lòt peyi, yo maltrete nou. N ap pase mizè tout kote. Pèp ayisyen, kilè nou bouke? Kilè n ap bouke? Epi nou di, sa resi twòp. Kilè n ap di, m bouke pou pran bwa kale nan moun mechan, m ap kanpe pou defann tèt mwen? E sa m bezwen konnen. Ki lòt bagay ki bezwen rive w pou w di, a, m lan limit mwen, m pa ka pran ankò? Paske m ap swiv, m ap wè move bagay ki ap rive moun, moun ap rakonte m istwa, m ap tande tout bagay sa yo, epi m di, poukisa moun nan pa fè yon bagay? Èske se pa konnen nou pa konnen kijan pou nou fè l? Swa nou pa vle, swa nou pè, men nou pa ka alèz konsa. Paske m mande tèt mwen, lè m fè pitit, èske mwen vle pitit mwen pase menm mizè m ap pase? So, si nou pa vle pitit nou pase menm mizè, sa vle di fò nou goumen jodi an, pou lè nou fè pitit demen, yo gen yon lòt kalite vi. Men si nou pa goumen jodi an, demen, pitit nou ap lan menm pozisyon, swa pi mal. So, m mande nou, ki lòt mizè nou bezwen pase pou nou kanpe, sispann radote, e pran lavi nou serye, pran peyi nou serye, pran kominote nou serye? Ki lòt mizè nou bezwen pase? Reponn kesyon sa pou mwen. Mèsi anpil.